Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. E nouvo videyo a ap pale de kijan nou kapab telechaje e enstale Filmora 9 san mak fabrik la ladan l. Bon, pou nou kòmanse. Nou pral sou Google. W ap tape telechaje Filmora e w ap tape telechaje gratis. Imedyatman ke li ouvè ekran sa, w ap just fè klik nan prèv gratis. Kòm mwen m te gentan telechaje l, men kote l ye, m pa bezwen fè klik sou li ankò. Apre sa, nou prale kote anndan achiv, kote nou konnen ke n ap jwenn li an, n ap just fè klik sou li. E l ap mande si pou nou enstale l, n ap di wi. Imedyatman ke l fin enstale, li pral ouvè yon ekran konsa pou nou. Pati sa yo rele ligne de temps, se kote pou nou rale achiv n ap, pou nou mete achiv n ap travay yo. Sa se kote tout videyo, mak videyo nou bezwen, sa nou te filme yo, se la y ap vin tonbe, e sa pou nou kapab vizyalize travay ke nou fè a. Si w klike sou plis, ti kare plis sa, l ap ouvè pou nou kapab chwazi videyo ke nou genyen nou pral travay yo. Yon lòt fason ke nou kapab fè l tou, se klik nan importer ou importar, multimedia, e l ap ba nou menm kare sa. Bon, m pa konn kisa sa ye, m ap jis chwazi nenpòt videyo ke m anvi mete. E w fè klik e avri, ouvè. Imedyatman w kwè w la, videyo sa, videyo w bezwen travay la, w ap just rale l, ou lage l nan liy tan an. Ligne de temps. Konsa tou, si w pa vle fè l konsa, ou ka fè klik nan ti mitan plis sa, l ap vin tonbe nan liy tan an tou. Ok. M ap fè yon ti desann volim nan. Ann mete ke se videyo sa ke m vle travay. Nou wè jan l ap woule nan liy tan. M ap fè yon ti desann volim nan toujou pou l pa pa anmède nou. Ok. Ann mete se la ke ti bout sa pa devan ke mwen vle, senpleman. Ti bout sa pa dèyè e rès la m pa bezwen. Ou fè klik nan ti sizo ki gen la, imedyatman ke l separe. Ou klike bout ou vle efase a. Mwen m bezwen efase ti bout sa epi ou fè klik nan ti bagay efase sa. Nan ti poubèl la. Si ou gen yon bout videyo ke ou te pèdi, ou vle retounen bak, ou di kèt, ou fè yon erè, w ap fè klik sou ti bouton fè bak sa, epi ou klike lòt bout ke ou bezwen an, ou efase l. Sa depan de kisa, si se yon erè ou fè. Ann mete se pa t la ke ou te vle koupe l, ou fè yon lòt klik, ou retounen nouvo ankò dèyè nèt, men l pa separe. Epi m kite l ap fè yon ti woule. M avanse jan m vle. Ok. Ann mete ke se ti bout sa senpleman ke mwen vle. La. M efase l avèk ti sizo a. M fè klik, m elimine rès la. E ti bout ki rete a, m just rale l, m mete l la. Ok. Kounye a, ann mete, m bezwen travay yon lòt ti bout videyo pou m kole ansanm avè l. Nou prale mete. Eskize mwen, bouyon. M bliye tire son an. Ou mete l. Ok, m mete ti bout sa senpleman ke m vle. M efase l jan m te di nou an. Epi m relage l. Si w di bon, li pase twò vif. M al nan tranzisyon. Epi m chwazi yon fòm de tranzisyon ke m vle a. Gen yon pakèt tranzisyon ou si w vle mete e nan videyo pou kapab fè l bèl, pou kapab pase nenpòt lòt fason, gen de fòmasyon, gen tout. Ok. Ann mete se sa, n ap wè jan chanjman fèt kounye a. Ok, li pa antre vif ankò. Si m vle mete l yon ti jan pi long. Ok. Ann mete ke videyo sa m ta renmen ba l koulè. Ok. Si m vle m fè doub klik nan bout videyo ke m bezwen bay koulè a, m al kote ki di koulè, avanse, epi m al nan stil koulè. Òdinatè a pa tèlman rapid, se sa k fè w pa tou prezante w bann tip de koulè. Men òdinatè pa w la pran plizyè koulè, ou menm w ap chwazi ki nenpòt sa w vle a. Ou fè klik sou fin met koulè a epi w di asepte. W ap montre w ke bout videyo sa mwen menm li chanje koulè. Ok, nou ka wè. Kòmanse dèyè pou nou wè. Li pa menm koulè ke li te ye. Ok. Si nou bezwen mete son tou, la nou gen tout tip de son nèt. Gen yon pakèt. Gen mizik. Men mizik sa yo, se mwen menm ki mete yo pou m ka travay sou yo. Gen efè tou de son. Gen anpil bèl bagay ou kapab fè, son elektwonik. Ok. Ann mete m bezwen pran, m pran nenpòt. Mwen menm pou m mete ladan. M just prale lage l nan liy sa yo. De liy, liy pi gwo sa se liy, gran liy videyo a. Gen li menm pa anlè, w ap jwenn, ou ka jwenn anpil lòt liy pou mete videyo yo. De la yo pa anba, se liy pou mete mizik. Kounye a, si m vle mete plis liy pou m mete videyo, m fè klik nan kote ti kare sa ki di plis la. M ale nan añadir pista de video. Ok, n ap wè jan ke li pwolonje. Si se pou son ke m bezwen, pou mizik, epi m fè klik nan sa ti audio a, epi n ap wè ke pi ba, li mete yon lòt liy pou m mete mizik nenpòt jan m vle. Mete videyo sa, se konsa m pral kòmanse. Ou fè sa w vle sou li. W ap jwenn koulè, w ap jwenn son, w ap jwenn tout sa w gen bezwen, transisyon ou ka fè pou fim, pou met ekriti kote ki di tit lan. Gen pou konkou pou fini fò si se te fim ou t ap fè, gen pou mete tit, gen tout tit ki ladan l. Ok, ou chwazi sa ke ou vle a ladan l. Ou fè doub klik. Ou just efase la. Ou ba l diferan tip de koulè. Ok. Si w vle fè l pi ele, pi bèl, koulè sa a ke w ap mete a. Ou ka fè l pi vizib tou. Ok. Depan jan ke nou vle l la, nou kapab travay li nenpòt jan ke nou vle. Ou bay aceptar, ou mete l longè ke ou vle, si ou bezwen pou l te mete l nan tout videyo a nèt, pou l ap di abòne a, e ou ka move li, ou ka move li tou nenpòt jan ke ou vle, e seleksyone l, ou mete l nenpòt lè ou vle. Ok, ou ka kontinye mete imaj. Liy sa, kote ki di medio a, se la n ap jwenn, e depi nou fin fè yon bagay, epi nou vle tounen pou nou wè, ekran imaj nou an, nou just rete nou fè klik ladan nan medio, e nan medio sa, epi n ap jwenn li, l ap tounen nou nan menm kote ke nou te ye pa avan an. Ou mete tout sa w vle ladan. Ok. Ann mete ke m te vle prepare yon kòmansman, e ann mete tankou moun ki renmen fè bèl. pati kòmansman yo tankou m mete mwen se sa m ap mete mwen. Ok, m vle fè l, si m vle fè l avèk imaj tou, m mete tit la pi wo. Ou si m ta vle fè l avèk imaj, w ap chwazi imaj ke ou gen bezwen an. Ok, multimédia, resous. M mete m bezwen kòmanse l avèk yon imaj, jan m vle. Ok, aprè sa ou kapab alonje imaj lan. Ok. Se nou menm ki pral, nou depan de nou menm kisa nou menm nou bezwen fè, kijan ke nou vle rekòmanse l la. Ok? Si m pa renmen jan e non an parèt lan, m vle fè l pou l pi kout. Sa pral depan de nou menm. Ou met animasyon tou. Ou met di animasyon an. Ou mete sa w vle. Ok. Aprè ou konnen vizaj li chanje. Ok. Si nou santi l kòmanse twò lou tou, nou jis fè klik epi nou fè yon ti avanse l. Ok. Tout sa pral depan de nou menm, de kisa ke nou vle fè. Si m pral kòmanse la, m wè tranzisyon an twò, m pa renmen fòm de tranzisyon sa ke l genyen an. M chwazi nenpòt sa m vle, jan m te di nou an. Sa pral depan de nou menm. Videyo sa m bezwen ba l koulè paske m wè koulè sa twò pa bèl. M fè de klik, avanse. Stil. Kòm mwen m gen anpil koulè ki prepare. Koulè yo tou, sa ki bèl nan aplikasyon sa yo. Ou kapab fin mete yon koulè ou renmen tip de koulè ke sa ou te fin mete a, ou tou sere l. Kijan pou fè sa? Ok, ann mete m pral chanje koulè bout videyo sa. M al ladan l, m ale nan ti kare pou koulè a. Ok, ann mete m fon koulè. Nan pati sa yo, kote di trait de loupe lan, w ap jwenn yon pakèt tip de koulè, gen Batman, e bon, gen lòt koulè pa gen. Men pou mwen, Batman nan se li menm ki pi bèl. Ou fin gradye koulè a jan w vle. Ok, ou ka gradye koulè a jan w vle. Nan ekran pa w la, l ap parèt. Epi, olye ou fin renmen koulè a jan li ye a, epi ou just fè guardar como predeterminado. Ou just sere l nan ti bouton sa, ou mete non ke ou vle pou li an, ok, epi ou fè ok. Koulè sa li sere. Lè w bezwen mete koulè sa nan yon lòt videyo, ou fin fè klik, ou fè klik nan videyo a, bout videyo ou bezwen mete koulè sa, avanse, w al nan Style o estilo, fè klik nan planilla, pèsonalize, kote ki di personalizado a, ou fè yon klik ladan l, epi ou chwazi koulè sa, koulè sa toujou la pou mete l nan yon videyo si w vle. Sa vle di ke sa pral depan de ou menm. Si w swiv la, w ap wè jan koulè videyo sa gentan chanje lontan. Ok, ann swiv. Jan m di nou an, sa depan de nou menm, de kijan ke nou ta vle fè l. Ok. Nou wè, premye de, m di nou, ti kare sa, se pou si nou bezwen wè, retounen nan kòmansman chit nou pou nou ka wè videyo nou n ap travay la. Sa se pou mete son ke ou vle fè. Sa se pou tit, tranzisyon, m poko touche efè a, efèk la. Men efèk la gen anpil bèl ti bagay ladan l. Si m al nan pati sa, m chwazi grenn sa, koulè videyo a ap chanje tou. Men pati sa yo n ap aprann yo pi devan. Ok. N ap aprann pati sa yo pi devan. Si nou vle fim nan tou pou nwa e blan. Ok. Sa pral depan de nou menm. Pati sa yo nou kapab aprann yo pi devan. Ok. Se yon aplikasyon ki gen anpil bèl efè, ki gen bèl tit, ou ka travay fim pwofesyonèl, nenpòt sa w vle sou li. Ok, se sèlman chache konprann li, epi w ap vin fò met entèlijans ou deyò, paske bouton yo la se pou itilize yo, pinga nou pè bouton yo ki gen yo. E jan m t ap di nou an, sa se pou efase, sa se pou fè back, sa se pou avanse, sa se pou koupe videyo a nan pati ke w vle bay li a. Ok, kare sa a li menm, ki se pou koupe sa a. Ou kapab fè videyo a, bon, ou ka pran sa w vle, ou elimine nenpòt sa w vle ladan l. M mete m fè yon videyo, m ap gade epi m wè nan kwen sa a gon moun k ap pase, m pa renmen figi moun nan. M just rete m pran l kòmsi avanse l, ok. Epi moun nan, pati moun nan elimine lontan sa. Ok, w ap wè, gon bout ki elimine. Si konsa tou, e nan pati sa, li menm se pou moun ki bezwen mete videyo rapid oubyen fè l lan. Si m mete l la, m mete l lan. W ap wè m pwolonje, w ap wè jan l ap avanse. Ok, ou wè. Si m vle mete l rapid tou, m fè menm bagay la, m al nan menm ti kote sa, m mete rapid, epi m mete jan m vle. Ok. E l pase rapid. Sa pral depan de nou menm. Si kounye a se nòmal la, m ta renmen mete l, m retounen jan m te ye deja, m just fè klik nan nòmal, li tounen nan pozisyon nòmal li san pwoblèm. Ok. M te di nou bouton sa li menm se pou koreksyon de koulè, ok, pou nou met koulè nan videyo a li menm. Ekran sa li menm, ann mete nou gen yon ekriti, yon pati imaj ki vè, for example. Tankou nan videyo sa, m ap montre nou. M vle mete pati liv ki di souskrib rete a. M fè klik ladan. M ale nan pantalla verde. Ok. Chroma key, kòm li tou seleksyone. Epi n ap wè li retire pou kont li. Imaj sa li menm li vin rete nòmal pou kont li san fon vè la. Sa se pou kapab elimine fon vè ke li ye. Ok. Si mwen, m te renmen l se te avèk fon vè la. M elimine chroma key la. Epi li fonksyone avèk fon vè la nòmal. Bon, pati ki pi enteresan ladan l. Kijan pou nou elimine mòd fabrik la. Pandan l poko elimine, men ou fè klik nan ekspòte, sa se pati kote pou sere videyo a, ekspòte, w ap fè klik ladan l, li pap moute vrèman, paske li pa kapab, oswa paske ou poko achte l. Kounye a ou menm sa w pral fè nan pati sa, ok, an premye lye w ap fèmen entènèt ou. Ou fèmen entènèt ou. Kòd sa m ap kite l pou nou nan deskripsyon an. N ap kopye kòd sa. Nou kopye. Nou prale kote ki di Ayuda. N ap mete aktive Filmora. N ap fè yon klik nan Descargar. Epi n ap kole sa nou sot kopye a. N ap tounen menm kote ankò pou n al dèyè kòd sa ki anpi ba l la. Ou tounen anndan Filmora, ou mete la. Epi ou di aktive. Ok, li di nou li aktive. Kounye a, w ap fè klik. W ap fè klik nan ekspòte. W ap fè yon ti tan, n ap wè ke la li moute nòmal. Li mande nou kijan nou vle fè sere videyo sa, si se kòm yon GIF, oubyen kòm son senpleman, si se 3GP. Men pati ki pi bèl la se MP4, se li menm ki genyen plis fòs. Epi lè w fini ou fè ekspòte. N ap wè videyo sa pou tèt pa l, l ap ekspòte men l ap mache. Ok. Imedyatman ke videyo sa ta fin ekspòte, lè l fin ekspòte, n ap just ale nan pati sa. Nou prale nan achiv. Kote ki di hot pop konsa l ap di menm. Epi n ap jwenn videyo sa ke nou fin ekspòte a. Ok. M gon bagay ke m bliye di nou. Lè w ap ekspòte videyo a, pati sa se pou mete tit, sa vle di ke pou konn kijan pou w sere l. Ann mete Michael epi m fè ekspòte. L ap ekspòte, l ap ekspòte, l ap ekspòte. Imedyatman ke l fini ekspòte, nan pati achiv la, lè n al chache l, n ap jwenn li di MKL la. Ok. M espere ke nou te renmen videyo a, e jan nou wè a Filmora se yon aplikasyon ki trè konplè, se yon bèl aplikasyon li ye, e m ta renmen ke nou kapab kòmanse eksplore nouvo metòd pou nou travay videyo yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la e ke Bondye beni nou.